Bonswa tout moun, byenveni sou Radyo Televizyonè. Jodi a se dimanch 15 septanm 2024. Mwen se Fabienne Divina, se toujou yon plezi pou nou antre lakay ou pou nou enfòme w de tout sa k ap fè aktyalite nan moman an. Jodi a gen kèk nouvèl ki fèk tonbe aprè midi a, ansyen prezidan Donald Trump an sekirite aprè te gen rapò ki di te gen kout zam nan zòn kote l te ye a nan Florid. Daprè sèvis sekirite ameriken an, Secret Service, ak ekip kanpay li a, ensidan an te rive avan 2 zè aprè midi pandan Trump te nan Florid aprè yon ransableman li te fè Las Vegas. Jiskaprezan, pa gen okenn blesi ki rapòte epi otorite yo ap mennen ankèt sou sitiyasyon an. Otorite yo ap toujou chèche mete ansanm detay sou ensidan an. Jiskaprezan, li pa klè si kout zam yo te vize dirèkteman sou ansyen prezidan an oswa si yo te tire nan zòn kote l te ye a. Sèvis sekirite ameriken an ap dirije ankèt la, epi gen gwo enkyetid paske sèlman 2 mwa de sa, Trump te sove yon tantatif asasina pandan yon ransableman nan Pennsylvania, kote yon bal te touche zòrèy li. Daprè rapò, Trump, ki souvan pase maten l ap jwe gòf nan West Palm Beach, te petèt oswa tou prè youn nan teren gòf li yo lè yo te tande kout zam yo. Biwo chèf polis Palm Beach County konfime ke pa gen okenn blesi ki rapòte, Mezon Blan an te pibliye yon deklarasyon kote Prezidan Biden ak Vis Prezidan Harris te resevwa enfòmasyon sou ensidan an, Mezon Blan an ap esprime soulajman l dèske Trump an sekirite. Ensidan sa a montre ris sekirite yo ap ogmante pou Trump, sitou pandan li ap patisipe nan kous eleksyon 2024 la. Ekip kanpay li yo poko bay plis enfòmasyon, men mezi sekirite li yo ogmante depi tantatif asasina ki te fèt nan mwa jiyè a. Malgre jiskaprezan pa gen okenn enfòmasyon sou motivasyon kout zam yo, ensidan sa a ajoute sou tansyon politik ki deja antoure kanpay ansyen prezidan an. N ap kontinye swiv devlopman dosye sa a epi n ap kenbe w enfòme sou nenpòt lòt nouvèl. Pou kounye a, nou kontan rapòte w ke ansyen prezidan Donald Trump an sekirite. Antretan, ankèt la ap kontinye epi nou espere tande plis nan men otorite yo ak ekip kanpay Trump lan jan detay yo ap dewoule. Rete branche pou plis mizajou, se te Fabienne Divina. Mèsi pou atansyon w, ou menm ki poko abòne, nou ankouraje w abòne, pataje videyo sa, ba nou yon like si w te renmen videyo sa, fè kòmantè e pataje l. Nou di w mèsi, bòn joune, a la pwochèn, babay.